Salut, salut tout moun k ap sipòte Fito Graphic Film, tout moun ki toujou la nòmalman e ap swiv tout travay Fito e Graphic Film li yo, konprann? So m di nou konsa, Fito Graphic e Cledo ap travay pou anpil atis la nan moman, anpil kolaborasyon, anpil featuring. E Fito Graphic Film li menm wòl li se travay anpil film, anpil feyton, anpil videyo e amizman, anpil film kout, konprann? So, oubyen kourt metraj, jan nou te ka di l la. E n ap fè w konnen stil videyo amizman nou sot fè yo pral pase a faz de film kout. Lè film kout la, nou rele l kourt metraj, ou konprann, an espanyòl nou te ka di cortometraje. Se yon film ki tou bay yon bèl egzanp, men ki ka dire 5, 6, 8, 10, menm 30 minit menm. Ou konprann, se yon kourt metraj la, li ka komedi, li ka aksyon, li ka romantik, etsetera. Dakò? So, e sa ke nou menm nou te vle fè pase avè w, ou pral wè stil de videyo funny yo nou pral lage yo pral trè diferan. De souvan n ap lage yon ti videyo amizman. Videyo amizman oubyen videyo funny an, li espesifike nan yon bagay dirèkteman k ap fè w ri. Men videyo film kout yo, yo menm, yo gen plis antre soti. Ou konprann? Yon videyo amizman, egzanp, li ka fèt yon sèl shoot oubyen de shoot. Kote ke moun nan annik parèt, li rive sou ou rapid, kote ke pa gen plizyè kout antre soti. Men lè w pale de yon film kout, e lè ke gen anpil antre soti nan shoot yo, tankou plizyè faz, ou konprann, fò w pran moun nan sou kote, fò w pran l anfas, fò w pran l ap mache dèyè, ou konprann, fò w pran aksyon l ap fè a, ou konprann. E sa yo, li vin mande plis shoot, e sa k fè nou menm nou pran san nou pou nou travay li tou, menm si nou itilize son videyo amizman, tankou suspense, etsetera. Men, se film kout nou rele yo. Alò, videyo ki pi senp yo ki jisteman pou fè moun ri, nou plis rele l videyo amizman oubyen videyo funny. Men videyo ki gen plis distraksyon, kote ke moun nan ap pran san l pou konsantre l, pou l ap imajine kisa k pral pase pi devan, nou jis rele l film kout. Pandansetan n ap travay, n ap avanse nan pwodiksyon an pou nou pran faz de film nòmal oubyen film long ki ka dire apati de 45 a inèdtan, inèdtan 30 minit, etsetera. Se Fito Graphic Film, ou ka al swiv nou sou Facebook, YouTube, Instagram, e Fito Cledo osi. E gen lòt bagay k ap prepare pou nou tou, tankou Fito Graphic Télé pou moun ki chante e ka fè interviews, ka danse oubyen etsetera, men ki se Ayisyen oubyen etranje ki ta renmen kolabore nan Fito Graphic Télé, k ap vini rèd rèd tou. Dakò?